Ou kwè sa? Bon, ou kòmanse fè m sispèk. Kijan Jeremi madanm mwen ye? Ou wè madanm ou? Anvan m pale mwen, m fò sèvi avè m, m di w m pa bon. Fò n ta kenbe byen di nan mwen konsa. Ebyen, pran Fanta non. Pran Fanta. Di m non, sa madanm ou ye? Vin bwè. Ban m kaka, mesye. Ou wè madanm ou? Pale avè m non. Talè m ap di w. Ou wè madanm ou? Nèg kraze m, nèg ap fè m an dout wi la. Men, men. Wi patwon, e jan m di w la, ou wè madanm ou? Madanm ou se yon bèl fanm wi. Bèl fanm li ye? Eben, e Fanta, bèl Fanta? Yo men, sa w genyen men? Sa w genyen men? Se fou men? Ye, ou fou men? Sa k pase? Kòman? Ou fou monchè? E pa fou. Gad Patrick fou mesye, ou fimen Patrick, ou fimen bòz kounya men. Sa k pase w men? Esplike m men. Sa k pase w men? Yo, ou pa konnen m te Leyogàn men. Ou te Leyogàn, sa k pase men? Chanprèl pran w men. Men kaka, men ti jèn yo pa mal pou fou mesye. Se pa fou monchè. Sa k pase? Esplike m men. Sa k pase? M bezwen konnen men. M Leyogàn men. Wi men. Pandan m ap sot Leyogàn nan. Wi. M ap sot Leyogàn nan. Wi. Ou konnen m pa ka jwenn machin. Ou dòmi Pòtoprens? M rive Pòtoprens, m dòmi Pòtoprens. Sa pase? Ouch. Esplike m monchè men, si w esplike m m p ap konnen men. Sa k pase monchè? M pase yon move nwit. Yo kidnape w men. M pase yon move nwit PDG. Kisa k pase men? Di m men. Ouch, m pase yon move nwit. Misye pye atè, misye do. Sa k pase men? M bezwen konnen men. Sa k pase? Esplike m men. Gen yon moun ki ban m yon ti pwa dòmi. Wi. Moun nan ban m yon ti pwa dòmi, lè moun nan ban m yon ti pwa dòmi, moun yo fè m mal. Yo fè m mal. Yo bat ou menm. Ou wè m leve granm maten. Yo bat ou, yo vide dlo sou ou. M pete pòt la, menm rad m pa gentan met sou mwen. Sa k pase? Esplike m menn. Moun yo bat ou menn. Yo ba w kou. Sa k pase menn? Se pa kou moun yo ban m non menn. Esplike m monchè, si w esplike m m p ap konnen menn. Sa k pase menn? Kite m ale. Sa k pase non monchè? Esplike m monchè, sa k pase konsa? Esplike m menn. Esplike m menn, m bezwen konnen. Esplike m, w ap fè bay moun fou w ap fè la e menn. Sa k pase menn? Misye pral kraze peyi a. Moun yo fè nwit la fè bagay sou mwen kounya la ou vle pou m ale menn. Mezanmi leve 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 a modèl razè sa nou stil ap dòmi nou stil nou stil pa revòlte toujou èske volim grangou ki bò lakay mwen an genlè poko rive bò lakay ou franchman tèlman grangou an rèd bò lakay mwen chyen kòmanse pale wi. Misye pral kraze peyi a. M gon ti chyen lakay la papa ou konnen l di, M grangou m vle zo! Manigo, Manigo. Yo man. Sa touye nan peyi a la. Sa ka voye. Pwoblèm wi frè. Yo touye Jovenel pou peyi a te ka bon. Ah, sa ka voye pi rèd. Peyi a vin pi di man shit. Yo, pa gen vi non papa. Yo, jan mwen la papa. Pa gen vi man. Shit man. M ap lage m nan pawòl wi mwen. Yo, m pa ka kont ou non papa. M pral a pye, m pral a pye. M pa ka kont ou men. Menm vole w te ka vole w ale men. Tati, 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 Apèn. Moun ap pull up sou mwen la wi. Tati. Ap rele w? Moun ap pull up sou mwen la manmi. Sa vin yon bagay men. Jan m wè peyi a di an la papa. Pa gen moun ki gen yon dola nan men menm pou l fè yon bagay non. Sa nou fè m la? Sa nou sitiyasyon papa. Tati! Nan zen, m pa t di w sa. Sa k pase grandèt? Non, m makomè, m la. Dexter, kòman w ye? Anfòm non. Chita. Tati, sa k gen la? Sa k gen baz sa la? Kot telefòn ou? Li, m wè apèl la, m pa gentan pran l. M rele w plizyè fwa la wi. M pa gentan pran apèl la. Ebyen, ou konn sa k rive? Al valiz sa lakay la, met sa lakay la mwen tanpri. Kòb la, kòb ou bezwen la? Ba yo ladan l. L ap pale m atè a. Sou fè mache? M pa ka chè non, lavi chè. Wi, m ap vini Tati. Ebyen dakò cheri. Ok. Ebyen m ap tann ou wi. Kòman manman ye? Pa twò pi mal non, ou konnen. Yo la ap gade. Dakò. Ou konnen mizè k ap bat moun nan moman an la. Ayi cheri, lavi chè pitit. Rete pou n vole wi. Epi m tande bagay yo ap vin pi di toujou ke jan yo di a. Pwoblèm. Depi m piti paran m ap di m lavi chè, lavi di, e kounye a m wè lavi chè. Ni mwen menm tou wi, m kòmanse wè sitiyasyon an. ret la konsa? Y ap di n koupab wi. Fè m sezi, sa w gen la? Y ap di n koupab. Bon, mèt kay pa la nou menm nou ret nan kay. Nou pa chèche mwayen pou n al lakay pa nou, pou n al chèche yon lòt kay n ale. Mèt kay sa? Hein? Nan kay misye wè nou la. Mèt lakou pa la nou ret nan lakou. Nou p ap konprann, nou p ap konprann. Nou p ap konprann. Fè moun sote, men. Hein? Kote nou prale? Kote nou prale? Bon, mèt kay pa la nou nan kay. Sa toujou ap ranse. Mèt kay pati kite kay la nou menm nou ret nan kay la. Ki mèt kay sa? Misye pral kraze peyi a. Ayiti pati kite peyi a pou lavi chè, ka nou n rete. Woy. Tenten. Yo, pou m di w papa, ou konnen jodi a, bagay yo lòt jan menn. Yo, gwòg la gen sans jodi a wi menn. M pa ri. Gwòg la gen sans jodi a wi menn. Kleren an vin gou depi de jou an jou menn. Atalay pou latalay. Yo, yè m bwè l, m santi m on lòt jan. Ah bon, w ap vante kleren menn. Jodi a m bwè l on lòt sans. Ou konprann? Ayiti dous wi menn, moun k ap di Ayiti pa dous yo menn. Gwosè kou, gad gwosè kou. Yo, Ayiti dous wi menn. Yon moun ap di w Ayiti pa dous, depi w fin bwè gwòg ou la papa, ou dòmi papa. Yo, tout bagay ok tande papa. Apre sa, kòman match la te ye la? Ah match? Kiyès ki t ap jwe? Jezi a Satan? Sa bagay la bay, kòman l ye a? M ta renmen viv yon match Jezi a Satan wi. Pou kiyès ou t ap ye? M si tèlman ta renmen match la, pa ta kiyès ou t ap ye ou menm si ta gen match la? Ki match? Jezi vs Satan, fanatik kiyès ou t ap ye? Sou kiyès ou t ap jwe? Barcelone. Barcelone, m di w Jezi Satan, Barcelone. Ou fout lwen ou menm. Ou pa fout isi monchè. Barça, Barça. Ah, ou pa fout isi. Oubyen Real. Ah, Real. M di w Jezi Satan. M pa t ap nan match la. Mwen ap jwe, mwen m ap jwe paryaj pa m wi. Doub chans monchè. Sou Jezi a Satan. Wè papa. Pa ale non. M ap jwe doub chans sou Jezi a Satan. Nan paryaj pa m. Gon bagay pou m di w tande. Gon bagay pou di m? E pa m kote w la. Demen. Demen? M gon bagay pou m di w. M ap di w li maten an. Maten an m ap di w li. An konn premye mirak Jezi te fè? Premye mirak Jezi te fè? Misye pral kraze peyi a. Premye mirak Jezi te fè. Li te mouri sou bwa kalvè. Nan podyab kalvè. Nèg la anlè a la. Nèg la pa menm ka travay menm. Sou bwa kalvè l mouri monchè. W ap fè shit, w ap fè bade. Kalvè te la? Wi papa. W ap fè shit. Ou pa ka bwè non. Premye mirak la misye te ka fè dlo tounen diven. Kounye a alkòl. Li fini wi bòs. Dènye kou wi. Bèl manmi, pull up nan gòd la la. Pase. Pull up nan gòd la la. Ay fout! Sak pase w la jèn gason? Oh, non sa ki pou ap kontan. Sa va rive w tou? A men Jezi atè m pale avè w wi. Oh, gade sa m pran mesye, kèt men. Gade kisa m al pran men. Gade kisa m pran, oh Bondye. Èske se mwen ki pi devèn? Benson. Èske se mwen ki pi devèn men? Sa w gen la? Yo, m pran bal men. Sa, kòman w pran bal la? M pran bal men. Kèt, kèt. Yo men, m pran bal men. Ban mwen si m jwenn nimewo dòk la la. Kòman w pran bal la Benson? M pran bal men. Kèt. Peyi sa pa bon men e poutèt sa m di nou mesye. Yo men. Wi. Dòk la. Pa tchwe tèt ou monchè, pa tchwe tèt ou. Pa tchwe tèt ou. M pran bal men. Wi dòk la. Wi, ou lakay wa la? Kèt, kòman ou pa lakay wa? Kèt. Ou pa nèg ki pran bal la wi men. M swaf dlo. Non monchè, pa bwè dlo monchè, poze w. M swaf dlo men. Kòman? Kèt, genlè m pral bènamèz avè w. M swaf dlo men. Ban m met telefòn nan. Yo men, m swaf dlo men. Kèt, monchè. E poutèt sa m di w pwoblèm sa wi men. Ou chak jou ap manje men ou vin gwo gwo menm pote m pa ka pote w. Kèt. Tonbe. Talè mouche. Kèt. tèt mwen bouke. Talè. Men nan kisa w pran bal sa la menn? Nan kisa w te ale menn? Nan kisa w te ale w pran bal la menn? Misye pral kraze peyi a. Kote m ap gade yon fim kòmando men. Kisa? Kòman fim kòmando a? M ap gade yon fim kòmando men. Moun yo antre sou lakay ou a? Kòmando tire epi m pran bal menn. Misye pral kraze peyi a. Kòman televizyon an menn? Sa k plis fè m mal la, televizyon pa kraze non menn. Yo tire, anben yo kraze tout bagay lakay ou a? Vit la tete! Kòman vit la? Mèd pou ou monchè. Janm panse ou tap janm nan nivo sa, ou pa yon bon moun non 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 non. Ou pa konn ou pa konn ou pa konn mizè gason, ou pa konn mizè gason, gason kap pase mizè, ou konn mizè gason. Hein, m baw kòb nan kay la, hein, ou pa konn mizè gason, se gaspiye kòb mwen, ou pap banm manje alè, ou pa respekte m, hein. Cheri, kòman m pa respekte w la? Ou pa respekte m non non. Non, ou respekte m. Gen de bagay ou tap ban mwen, e pa deyò pou m tal chèche yo, non non non, ou pa respekte m, non ou pa respekte m menm. Ou pa respekte m. M travay di men pou m bay kay la manje. Yo, sa k gen la baz mwen? Mezanmi, mezanmi, talè, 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 non, kite m di w men. Mezanmi, non, non. Cheri, sa w ap gen la, poukisa w pa desann tansyon? Jèn moun yo, nou ka nou lage n ap fè bri konsa, sa moun nan pase konn afè nou, gade m ap pase la, m tande pil diskisyon sa yo. Ou pa respekte m. Sa w gen patwon, pale avè m, sa w gen? Sa m gen avè w cheri? Manzè, wè pawòl pa pou ou baz mwen. M ka esplike w. Esplike m, pale avè m. M travay di baz pou m bay kay la manje. Sa manzè, manzè. Sa vle di, lè m bay kòb pou pil manje fèt. W ap tande m? Li ap retire ti bra sèk ban mwen pou m manje. Sa vle di kawòt ki fè manje a, tèt kawòt yo te ka fè ji ban mwen, li p ap ban m ti ji kawòt pou m bwè. Manzè pa yon bon moun menm. E jan m di w lan frè m, manzè pa yon bon moun menn. Misye pral kraze peyi a. Menm ti dlo tiri li p ap retire ban mwen pou m bwè menn. Tèt kokoye menn, manzè p ap ban mwen menn. Menm tèt kawòt, tèt kawòt, ou konprann li fin fè manje, yo te ka fè ti ji ban m avè yo menn. Manzè pa bon moun menn. M fout kite w, pa di se jodi a m kite w! Ah, se pou sa w kite l m ale mwen. Ah, zo! Hello, hello guys, nou konnen l deja, non an se Theolus Johnny, ok, si w bliye l, ou mèt jis di nèg kout plim nan. So depi nou wè m la, nou konnen se bon bagay mwen vin pale. Konbyen nan nou ki abòne ansanm avèk chanèl Benson Charit la? Si pako genyen, kouri al fè sa kounya. Baby, m pa nan selfie. Cheri. Kòman ou fache konsa cheri? Dat m ap tann ou la. Ah cheri, ou konnen si m pa gon ti kou venn m tap gentan rive cheri. Èske ou panse m ka regle kèk bagay? Ou pa kwè nan mwen? Ou pa kwè nan mwen ankò? Ou pa gen konfyans nan mwen? Kisa w t ap regle konsa di m? Ah cheri, swa m te pase pran telefòn mwen nan chaj. M met gen chaj, kouran lakay mwen tonbe cheri. Ah cheri, jere sa, ou konnen m pa ka al nan nenpòt bagay. Sa pase menm cheri, kòman ou ye menm? Mwen anfòm. Tout bagay ok? Tout bagay ok wi. So ou te manke m anpil, so m kontan wè w. Ou kwè sa? Anpil. Sa pase menm? Si t gon pwoblèm, ou panike, sa k pase? Di m! Di m! Sa k pase? Cheri, m pa kwè, m kòmanse pa kwè nan ou. Sa pase cheri? Kòman ou pa kwè nan mwen? Bon de jou an jou, m ap kwè nan ou plis. Kòman ou pa kwè nan mwen? Si w pa kwè nan mwen, ou kwè nan yon lòt moun? Ou gen yon lòt moun ou kwè, se pa sa? Ya, m konprann, m konprann! Ou kwè nan yon lòt moun, se pa vre? E jan m di w lan, depi w wè fi an ralanti sou ou, lòt nèg li gen. Pa gen chèche li la. Kiyès ki gen lòt nèg la? Ou menm! Ou menm! Bon ralanti sou mwen. Mwen menm pa gen lòt nèg. Bon se ou k ap bay pwoblèm ou di sa. Ki pwoblèm m ap bay la? So, ti reta ki te mennen tout bagay sa yo? Wi, se li menm. Ah, cheri, jere sa. Ou konnen mwen renmen w e m konnen w renmen m tou. Pa kite jalouzi mete w nan pwoblèm avè m. Pa konnen m renmen w? Ah, cheri. Men fò w jere sa. Ou pa konnen m renmen w anpil? Wi. Ma puce, mon trésor, mon amour. Ou konnen m renmen w anpil. Ou pa konnen m renmen w, baby? Baby. Misye pral kraze peyi a. Si tu m'aimes, si tu m'aimes, dis-le. Le baby. Hello, hello guys, nou konnen l deja, non an se Theolus Johnny, ok, si w bliye l, ou mèt jis di nèg kout plim nan. So, depi nou wè m la, nou konnen se bon bagay mwen vin pale. Konbyen nan nou ki abòne ansanm avèk chanèl Benson Charit la? Si pako genyen, kouri al fè sa kounya.